tout moun, m pral montre nou kijan mwen transfòme cheve lèd sa an yon bèl wash and go. M pral kòmanse pa lave tèt mwen, ann ale. Mwen sot lave cheve yo la, kounya yo byen, byen, byen pwòp. Nou wè la, byen pwòp. Mwen pral kòmanse fè curl yo, m ap jis montre nou ke mwen lave l, m kòmanse avèk cheve m pwòp. Sa kounya premye etap la, se aplike leave-in. Metòd m pral aplike a, yo rele li LOC method, ki se L la pou leave-in, O a se pou oil, C a se pou cream. Men m p ap itilize cream, olye de cream, m ap itilize jèl. Lontan, lè m te konn aplike jèl pou m fè cheve m curly, m te konn annik pran jèl la epi mwen boure l nan cheve a bloup, epi cheve a pa janm vrèman bèl, li pa janm vrèman defini, li toujou frize. Men kounya, lè n ap fè li, kounya mwen vin twouve ke se moso pa moso, seksyon pa seksyon. So sa m fè avan ke m fè anyen, mwen seksyone cheve a, m retire devan apa, epi m fè dèyè a fè 4 pou m travay cheve a seksyon pa seksyon. M kòmanse premye seksyon sa, mwen mete leave-in nan ladan l, e m ap tou demele l, paske m p ap demele l ankò, m p ap penyen tèt mwen ankò, m tou demele l. Kounye a, m ap mete jèl la, jan m te di nou se LOC, m fin mete leave-in, kounye a m ap mete lwil la nan cheve. M renmen ti lwil sa, ti lwil sa depi w mete l nan cheve a, l fè cheve a klere. M renmen l anpil. Ok, wè m ap byen mase l nan cheve a pou l byen antre, pou tout branch cheve m jwenn avèk pwodui a. Lè m fin met lwil la ladan l, m ap bwose li ankò, m ap demele l, je veux dire, m ap demele l ankò pou m byen si ke l byen demele. Ok, tout pwent byen demele, epi mwen pral pwosede pa aplike jèl la ladan l, m ap separe l ankò pa pi piti mòso toujou. Pati lè w ap aplike jèl la, se pati sa pou mwen menm ki pi enpòtan. Paske si w pa pran l ti mòso pa ti mòso, cheve a ap boukle pa anlè, l ap boukle pa anba, men nan mitan cheve a jèl la p ap antre, sa vin pral ba w yon curl ki pa byen defini, cheve a ap frize nan mitan epi li p ap parèt bèl, li p ap bouncy e li p ap dire non plis. Se sa k fè n ap wè kote ke mwen fin mete leave-in nan nan yon gwo moso, apre sa mwen pran ti mòso pa ti mòso. Epi lè pou m ap aplike jèl la ankò, m pran l ti branch pa ti branch nan ti mòso a. Wè kote m rale ti branch yo. Epi m fè yon ti vire l nan dwèt mwen, kòmsi jis pou m ka ba l definisyon ke m bezwen, paske cheve m yon ti jan pi long. Si cheve w kout, ou pa menm bezwen vire dwèt ou ladan l menm non, depi w te annik pase jèl la nan yon ti branch, li gentan defini. Nou montre l. Kounya m pral montre nou kijan m fè lòt pati yo. Se toujou menm metòd la, menm teknik lan, m ap kontinye l. Nenpòt tip de cheve w genyen, ou ka fè l. Se pa paske cheve m long oubyen cheve m tèl bagay. Non, nenpòt tip de cheve ke w genyen, ou ka fè yon wash and go avèk leave-in, lwil e jèl. Men, fòk cheve w pwòp. Se lè w fin lave cheve a, fòk cheve a mouye. Fòk cheve a mouye, fò l pwòp, paske si w aplike l lè cheve a sèk, se pa menm bagay ditou, paske cheve a bezwen dlo a pou l idrate, pou l ka kenbe pwodui yo e pou l ka rete curly, pou curl yo ka lock nan cheve a ansanm ak tout dlo a. Pa bliye non, fò n fè m ti favè a, subscribe nan channel la, like videyo a, share li avèk zanmi nou, mete comment, even pozitif ou negatif, m bezwen konnen kisa n panse. Si nou gon bagay nou ta renmen konnen, voye mesaj, mete comment anba, m ap reponn nou. Ok, m ap tann nou wi. Mwen fin fè dèyè a, mwen pral pwosede pa devan. Devan an, m toujou fè se menm jan. Jan m kòmanse dèyè a, se konsa m kontinye devan. So, m mete leave-in mwen, m pran moso cheve, m mete leave-in mwen. M kòmanse m mete yon ti dlo la, paske cheve a te kòmanse sèch. Paske li pran m yon bon ti tan pou m fè dèyè a. Ou konnen m pa wè dèyè, m ap fè dèyè. So, ou konnen lè w ap fè dèyè tèt ou pa wè sa w ap fè a. So, li yon ti jan pran plis de tan. So, m oblije te met yon ti dlo ladan l pou m reviv li. Paske jan m te di nou nan kòmansman an, depi cheve a sèch, ou fè li, se p ap menm bagay. So, depi cheve a bezwen ti dlo ankò, ou wè se ou k ap manipile l, ou wè l yon ti jan sèch nan men w, w ajoute yon ti dlo, ou mete leave-in, ou demele l. Lè m fin demele l, m mete lwil mwen ladan l. Si m wè l bezwen demele toujou, m pase bwòs la ladan l ankò, epi m separe l ti mòso pa ti mòso pou m aplike jèl la. Nou wè, m separe l la, m mete plizyè ti mòso, m tache l akote paske l ap pede tonbe sou lòt la, fè m pèdi tan. Ann ale. Kounye a m ap mete jèl mwen la, mòso pa mòso. M aplike jèl la yon ti jan nan rasin yo pou l fè yo poze, pou yo pa twò gonfle. Konprann? M ap aplike yon ti jèl, tankou m ta di w se yon pèmanant m ap mete. Epi mwen fè li, nou wè, branch pa branch, m ap rale li, branch pa branch, m ap rale li, branch pa branch, m ap rale li. Lè m fè l branch pa branch konsa, jèl la jwenn avèk tout ti branch cheve ki nan tèt mwen. Wash and Go se yon kwafi pwotektris li ye, se youn nan kwafi pwotektris ke m pi renmen. Se yon kwafi ki fè cheve m lonje anpil. M pral esplike nou pou ki rezon. Lè mwen fin penyen, m mete jèl la ladan l, jèl la kenbe cheve a, li fè l fè konbyen tan, m ka fè 2 semèn, 3 semèn, dèfwa mwen stretch li up until yon mwa menm. M kite l nan tèt mwen. E depi cheve a an repo, l ap grandi. So se sa k fè lè m fè yon wash and go, li mete cheve m an repo paske pandan tout tan m fè wash and go a, m pa gen pou m penyen, m pa gen pou m met peny, m pa gen pou m met bwòs. Sa sèlman m gen dwa chanje stil la de tanzantan. Men m pa mete peny ladan ditou pandan tout tan wash and go a pou jiskaske mwen deside ok li kòmanse lèd, fò m lave cheve m pou m repenyen l ankò. M fini tout tèt la nèt, kounye a m ap sekwe cheve a de fason pou yo pa kole youn ak lòt. Lè m fin seche yo, m pral anba sechwa, m seche yo. M pa montre nou kote m al anba sechwa, men m chita anba sechwa, m seche yo pou m kwè 45 minit, 1 èdtan, men m te seche yo a lè lib avan sa, m te soti avè yo, epi apre sa mwen seche yo anba sechwa. Lè m fin penyen, nou wè cheve a gen anpil pwodui, men pa okipe nou, l ap tou blanch. Men pa okipe nou, apre gade yon bèl rezilta li bay. Byen soti, kounye a li fin seche, m ap sekwe yo pou m detache yo, pou yo pa rete kole youn ak lòt. Epi kounye a, m ap penyen tèt mwen, m ap mete yon ti bando pou m penyen. Vwala! Men rezilta wash and go m nan, kisa n panse? Nou panse l bèl? Nou panse l soti byen? Nou panse l fè n byen? Di m nan comment yo sa n panse de kout peny lan ok. Bye! See you next time!